Menm jan mwen remake ou nan lari an la, ou di m ou ta renmen wè avèk frè Luckson. Pale nou enpe, kisa w ta vle pou frè Luckson fè pou ou? M ta renmen retire kò m nan lari a pou m pa nan mande nan lari a ankò. Pale pi fò pou moun yo kapab tande. M pa renmen nan lari a ankò pou m pa nan mande pafwa ankò moun bò isi a. Se ki kote ou te abite? Kafou Fèy. Ak kiyès ou t ap viv? A manman m avèk papa m. Se kot manman w? Depi l fè 6 è di maten rive minwi, se enfòmasyon n ap pote pou ou. Vin Bouyi Zen TV, men bon enfòmasyon. Moun yo k ap tande w, k ap gade la fè pou ou. M ta renmen al jwenn frè Luckson, m pa ta renmen. Leve tèt ou pou gade, leve tèt ou. Ou ta renmen al jwenn frè Luckson, pou kapab al lekòl, pou pa al nan bwase nan lari ankò, pou fè yon òm serye. Kòman w manje menm? Kòman w fè pou manje? Tan m pa mande moun, m pa manje. Kòman? Tan m pa mande moun, m pa manje. Tout tan w pa fè kisa? Tan m pa mande moun, m pa manje. Tout tan w pa mande moun, ou pa manje. Èske w te al lekòl deja? Non. Ou poko janm al lekòl? Non. Men w ta renmen al lekòl? Wi. Ki pwofesyon w ta renmen aprann si w ta jwenn yon moun ki aksepte pou ede w pou al lekòl, ki pwofesyon w ta renmen aprann? Kisa w ta renmen aprann? Nenpòt bagay. Nenpòt bagay? Ok. Ou a vle di, si m byen konprann la, ou poko janm frekante lekòl menm yon jou menm? Non. Men w ta renmen yon moun, yon sitwayen de bòn volonte ta sipòte w pou ta ede w al lekòl. Wi. Ki laj ou? 10 an. 10 an. 10 an, 12 an. Poze kesyon. Bon, kounye a la, ou toujou dòmi, ou e sou plas la ou dòmi? Men kòman w fè pou benyen, pou toujou nan dlo? Mwen toujou ti bout galon mwen fè yon galon dlo pou li. Lè lapli tonbe, mwen toujou benyen. Kounye a, si moun nan la fè w kado rad sa yo? Wi. Wi, depi w bezwen manje, ou mande. Wi. Ok, pale avèk zanmi k ap tande w, k ap swiv ou yo, di yo sa ou menm ou ta renmen yo fè pou ou. Di non, di kisa yo ta fè pou ou. Zanmi k ap gade w yo, di kisa w ta renmen yo fè pou ou. Mwen ta renmen retire kò m nan lari a. Depi l fè 6 è di maten rive minwi, se enfòmasyon n ap pote pou ou. Vin Bouyi Zen TV, men bon enfòmasyon. Se kòman w rele? Kòman? Lundi. Lundi kisa? Toussaint. Ah, lundi Toussaint. Lundi Toussaint. Vwala, zanmi entènot yo ki t ap tande, Lundi Toussaint fè apèl avèk nou, moun ki ta renmen ede l, li ta renmen al lekòl, pou l kapab sòti kò l nan lari an pou l manje, se mande l mande nan lari an pou l kapab manje. Etandike l gen 10 an, li poko janm frekante lekòl yon jou. Se jan de timoun sa yo ki vin pa bon pou sosyete a. Alò nou menm, sitwayen de bòn volonte, Lundi Toussaint mande nou èd li pou l kapab ale lekòl, fè sa pou li silvouplè. Talè misye ap pran wi. Non, non.